Bal. Yo touye l. E Filo ta pral fè wi. E Filo ta pral fè wi. Ta pral fè Filo. Vini pran ti kout deja. Bonjour, bonsoir, se toujou yon plezi pou mwen pou m kapab salye w d'une façon spéciale ou menm ki toujou la pou sipòte nou nan fason w kapab. Ebyen jodi a, videyo nou pote pou ou jodi a li vrèman tris e fòk ou gen kè pou kapab gade l. De jou an jou, ensekirite an Ayiti a li vin dejenere, pa janm gen oken amelyorasyon. Ebyen gen yon jèn demwazèl ki rele Raymonica, ebyen li arive pèdi vi li a laj de 20 tan, trè jèn, ebyen li resevwa yon bal mawon. Jiska prezan nou pa konnen èske se yon bagay ki te planifye ou pa. Men nou pral fè w gade e fè w viv fanmi li ki enkonsolab. Sèl pitit la wi. Sèl pitit la wi. Rete la. Rete la. Rete la. Yo touye l la wi. Yo ba l bal. Yo touye l. E Filo ta pral fè wi. E Filo ta pral fè wi. Ta pral fè Filo. Vini pran ti kout deja. Yo pa kite l ale non. Yo pa kite l al lekòl non. Yo touye l pou Jezi la. Yo touye l. M pa gen ankò. M pa gen ankò. Ede m gen. Woy. Jezi la. Bèl kouzin mwen an. Oh Jezi. Kouzin mwen, makomè. M pa gentan wè l non. Oh. Yo nik di se makomè ou pran bal la. Bèl. Nou pa nou non, epi nou konnen w se papa Raymond, w ap ba nou tout non Raymond. Epi di li, di nou kòman trase evènman, kòman l fè e li arive pèdi lavi l. Non pa m se Sere Jean Félix, Raimonica Jean Félix. Mwen m la yè, li sot nan legliz la, li sot nan antèman. Epi lè l vini, fin mete rad sou li, epi gen yon makomè li pou l te ale lave yon rad pou li. Epi mwen menm, m te gen pou m soti, pou m te vire nan zòn nan, aye pa gen soti. Epi, lè m ap soti, li di, papa, kote w pral la? M di, a, m nan zòn nan. Li di, si w gen yon bagay, mwen m ap fè konnen. M di, non, m ap gen anyen. Epi, m vire, m pa konn kote m fè. Epi mwen menm, m desann. Epi, etan m fin desann, m kite l la. Epi, li vin vire, li pral lave rad la pou kouzin nan. Li pa gentan lave rad la, li pa gentan rive. Etan l rive nan koub la, pi ba a, tou pre kay la, li pran bal la. Epi, yo di mwen, yo al avè l lopital. Yon bon vwazen, yon samariten, pran l al lopital avè li. Epi, etan m ap monte, yo pa vle di mwen. Yo di m, ale, lè m ap mande sa k pran bal la, yo di mwen, ale lè m rive m a konnen. Epi, lè m parèt, gen de moun sou moto, yo pran mwen, yo di m konsa, li lopital ann ale. Epi lè m rive, yo pran m, yo vole avè mwen. Lè m rive, mwen jwenn li mouri. Lè m rive, m jwenn li rèd. Li pa gentan pran sewòm. Li pa gentan pran anyen ditou. Ki kote l te pran bal la? Nan do. Nan do l? Nan do l pran bal la. O nivo kè. Aye, la l mouri. E pa bat non. Li rèd. E Monica mouri. E Monica mouri. E Monica li sèlman m te gen kòm fi. Men yo de m gen yon fi yon gason. Men m pèdi fi a. Kounye a la, si m mouri, m pa konn sa k ap pase andedan figi m. Si m malad, m pa konnen non. M pa konn sa m fè. Ou pa t pare pou lanmò. Di nou non, m pa t pare pou lanmò. Kisa w pral fè pou jere dosye sa a? Bon, m pa konn sa m pral fè. Bon, m pa konn sa m pral fè non. Bon, yo te pran nan mòg pou mwen. Bon, m poko ka ale paske m poko konn sa m pral fè. Si toutfwa ta vle ede w, kisa w genyen kòm nimewo telefòn ou ta ka kite? Paske gen moun ki te ka eseye ede w. Wi. Si yo te ka ede mwen, m gen nimewo telefòn 34 13 33 43. M gen lòt nimewo ankò. Bay yo. E 39 28 10 88. M gen yon lòt 36 17 68 62. Alè, tout se Digicel yo ye. Alò, repran nimewo yo e pou moun k ap gade videyo a, k ap tande, pou yo ka byen sezi. E paske ou pran yon, gen yon lanmò ki frape pòt ou, ke ou pa t atann, ou pa t prepare pou sa, e ou ka toujou jwenn sipò moun entènasyonal la. Repran nimewo a pou nou. M pa t pare pou sa. Repran nimewo yo pou nou. Nimewo a, premye nimewo a se 34 13 33 43. Lòt nimewo a se 39 28 10 88. Twazyèm nan e 36 17 68 62. Bon, m pa t pare pou lanmò, m pa konn kisa m pral fè. Al nan mòg la, bon, m poko jwenn avèk mòg la, m poko al wè l menm pase m poko konn sa m pral di avè yo. M poko gen, m pa gen anyen nan men m pase m pa al travay. M pa t nan travay leta. Se ti degaje m nan mason m konn fè, pa gen tout bagay chè m pa ka ale. Pa gen anyen k fèt. E chita m chita lakay la m pa fè anyen. M pako konn kisa m pral fè non. Alè, m pa konnen. Si gen yon moun ki ka ede mwen, ya ede mwen. Si Bondye pase nan kè yo, yon bon samariten. Raple pou nou, ou se papa, ou se papa? Mwen m se papa Remonica Jean Felix. Non pa m se Ceres Jean Felix. Sirè? Ceres. Ceres Jean Felix. Wi. C E R E aksan grav S. Remonica, se R E R A Y R A Y M O N I C A. Tande? Remonica Jean Felix. Se Jean Felix. Remonica te pral t ap fè Li ta pral nan fè filo. Li ta pral fè filo. Ou te gentan prepare bagay inifòm pou l al lekòl. Wi, inifòm li gentan koud. Men soulye bagay m pa t ko achte pou li. Pase m pa t gen sa m pa t ko prè. Pase lè m te vire lekòl la, m te byen kontan. M pa t ko prè m prepare pou li. Pase pa gen travay. Ou konprann? Laj Remonica? Laj Remonica se 20 an. 19 septanm nan ba l 20 an. Li fèk fete 20 an nan. Ou konprann? Li fèt 2001. 19 septanm 2001. Li fèt. Li ale 20 ou 21 an, m pa konnen, paske tèt mwen cho. Menm nimewo telefòn moun rele mwen, m pa ka pran l non. Paske m egare, m pa ka konprann, m pa ka konprann anyen. M pa konprann. E yo di ala bon ti jan. Ayè m pa t ka bon ditou. Dakò, mèsi. Ou konprann?